kontinye. Nou tèt frèt, nou poze, nou pa bezwen eksite. Se nou pou gen kontwòl sitiyasyon an. Bakòp y ap rive sou nou kounye a. Tout bakòp. Bonjou bonswa tout moun, depandamman de lè a ki kote wap gade video sa, pa bliye ou sou Tribunal des infos. Jodi a nou 25 fevriye 2021, nou kontan rantre lakay ou poun pote pou ou gwo tonton pwen kap domine aktyalite lokal la, kap mennen nou dwat anben nan komin Kwadèboukè, anben Kwadèboukè te tèt anba, anpil kout zam tap chante, anpil gaz lakrimojèn. Anpil enfòmasyon enben zanmi tribinal dè zenfo yo fè nou kwè prizon kwadèboukè a enben kase, anpil prizonye kouri chape poul yo, enfòmasyon ta fè nou kwè enben chèf gang Arnel sove, èske li sove vre, enfòmasyon sa nou poko ka verifye l men gen anpil prizonye ki sove e ta sanble gen moun ki mouri. Nivo komin Kwadèboukè. Men kite n di la nou a pwoksimite e tou pre anfas meri Kwadèboukè n kapab di n tande anpil anpil detonasyon, anpil anpil detonasyon e anpil gaz k ap bay. Nou kapab remake gon mobilizasyon serye k ap fèt nan nivo komin Kwadèboukè e pa rapò avèk patwouy k ap kouri, zam pwente patou e ayè. Men ta sanble e se yon evazyon. Kite n di gen kantite gaz ki bay e gen lekòl enstitisyon miks e Frèzini nou remake e gen elèv yo deja kouri sòti avèk yo pa rapò avèk gaz ki t ap bay nan limit sila. Kite n di nou kapab wè gen anpil kò espesyalize lapolis yo menm la ki pran lari a e nou kapab remake nan nivo, nan nivo, nan nivo la nou oblije deplase, nou oblije deplase, nou oblije deplase Bernard Daniel piske a pwoksimite kafou nan limit OAVCT a la nou remake lapolis yo bakòp ki fè yon deplase rapid kounya la. La, nan moman n ap pale a, nou pa nan lari. Nou oblije fè yon deplase rapid. Nou oblije fè yon deplase rapid pou n mete kò nou yon kote e Bernard Daniel apre nou kapab rele tousuit pou n enfòme oditwa Mega ki sa k ap pase la. Nou oblije rantre alabri. Nou oblije rantre alabri nan moman n ap pale a la e Bernard Daniel. Nou oblije rantre alabri. Mete tèt ou a kouvè, n ap refè kontak pou n konnen ki sa l ye. Men ki jiskaprezan, enfòmasyon yo fè kwè ke prizon Bèl Kwadèboukè a li kase. E genyen anpil, anpil prizonye ki sove. Anpil prizonye ki sove, ok, e genyen evazyon, enben genyen plizyè prizonye ki sove, premye enfòmasyon ki vin jwenn nou, men nou genyen kolaboratè nou John Wesley Janvier ki sou plas, men nou tande la anpil katouch ap tire, anpil katouch ap tire, yo bay anpil gaz lakrimojèn, e gen plizyè inite espesyalize nan lapolis la ki kòmanse ap gade si jan yo kapab tabli vrèman yon perimèt de sekirite, men jiska dat anyen, anyen poko ka fèt, men gen plizyè prizonye ki deja ok ki deja pran pran pozisyon men fòn di gen anpil prizonye ki jwe pye yo anpil prizonye. Rantre nou kite yo lè ke ou rive nan do legliz wozè la nou genyen yon lekòl ki la ki se kolèj kòman lekòl la rele ankò? Eskize m, paske m pa t wè. Kòman? Wi, se ekòl Notre Dame du Rosaire. Ke kote anpil timoun an difikilte, sa vle di si ta genyen anbilans ki pi pwòch, chèche mwayen posib pou ke n te kapab voye anbilans pou yo, paske gen anpil nan yo anndan, akoz de gaz la ki ap bay lan, anpil nan yo anndan, yo vle toufe, e anpil paran ap chèche mwayen pou yo wè si y a chape ansanm avèk timoun yo. Men nou pa konnen kisa k genyen, swa nan komisarya oubyen nan prizon sivil la, gen anpil katouch k ap tire la pou le moman, nou pa rive pi pwòch, malgre nou fè tantativ pou ke n rive, e chak kou nou pral rive, kounye a la nou gen yon machin polis ki apèn kite do legliz la ki rantre, ki ap rantre nan komisarya a, s on patwòl, anpil gaz blan. Anpil gaz. Alo Herby. Gaz la tèlman fò. E anpil katouch. Sa fè ke w ap fè posiblite pou ke ou rive devan, pou rive devan komisarya pou fè pou al nan prizon sivil la, se trè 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 difisil. Anpil katouch ap tire. Anpil katouch ap tire. Donk ou tande katouch yo nan zòn prizon an? Wi, nan zòn prizon, nan zòn prizon an. Kounye a la nou wè yon machin polis ki matrikile 1 tirè 0 1 2 45. Se yon zoreken ki apèn pase. Chak ou wè n pran ti reta, Jòj, se gaz la. Ok anpil katouch ap tire e yo ap tire nan direksyon nan direksyon e prizon sivil la nou pa konnen kiyès kap tire kiyès ki pa tire wi ou kapab tande anpil detonasyon nou pran refij anndan lekòl la e anndan lekòl. Ou pa bezwen di kote w ye Aby ou pa bezwen di kote w ye. Anpil timoun anndan. E gen anpil paran ki anndan an ki poko ka deplase ansanm avèk timoun yo. N ap mande anbilans ki pi pwòch lan. Kòman lekòl la rele? Wi. Kòman lekòl la rele? Se Notre Dame du Rosaire. Li sitiye egzakteman nan do Wozè la, an do legliz Wozè la. Ok? Li sitiye, wi, dirèkteman nan do legliz Wozè la. Kote anpil paran. Eh, sa, nou, madam, ou sou Zenith? Tonbe. Wi, mwen se anplwaye anndan. Y ap bay anpil gaz, anpil timoun endispoze. Fò m bezwen moun ki pou pote nou sekou. Si ta gen anbilans ki pi pre a, gen timoun ki pou evakye pou y al lakay yo. Men ou pa konnen ki kòz ki te fè. Non, nou pa. Alo? Alo, Èbi? Wi, Jòj. Men kiyès ki bay gaz sa yo? Lapolis? Se, bon, mwen menm jiskaprezan m pa ka di w kiyès. Paske lè m rive a, m rive anba gaz la. Paske depi m ap atake nan zòn bò meri a, e nou wè yon kò, yon lòt kòmanndo ki apèn pase nan zòn plas la. Men èske w pa ka pwogrese pou rive nan komisarya a? Kòman? Èske w pa ka pwogrese pou rive nan komisarya a pou ou ta jwenn enfòmasyon sa k gen nan prizon? Paske komisarya a, m kwè l pa twò lwen prizon an. Li kole kole a prizon an. Nou sanse pa twò lwen. Nou pa menm a 50 mèt de prizon an, de komisarya a. Paske pou n al nan prizon, fòk nou pase devan komisarya a pou vire. Pou n rive nan do prizon an. Ok? Men pou le moman, mwen egzakteman devan lekòl lan, lekòl Notre Dame du Rosaire lan, mwen devan l, men li pa fasil pou rantre nan komisarya. Nan komisarya pa fasil paske si nan distans ke m ye a, bakòp ki sot pase a nan zo reken an, mwen wè li kanpe prèske devan baryè, devan baryè komisarya a, e m ka di petèt genlè se politwou ki ladan, non se fwontalyè. Se fwontalyè. E gen anpil, anpil, anpil polis devan komisarya. Men, nan ti enfòmasyon ou jwenn nan zòn ou rive la, ou pa jwenn enfòmasyon sou prizon an? Non, non, non. Nou pa jwenn yon moun pou n ta mande, paske zòn sa, m ka di w, Kwadèboukè sanse blanch, blanch, blanch. Majorite biznis deja fèmen, ponp gazolin yo deja fèmen, anpil gwo, gwo kenkayri oubyen gwo biznis, anpil nan yo gentan fèmen. M ka di Kwadèboukè, nan zòn bò legliz lan, pou rive jiska Meyè, Bedè, zòn sa li blanch paske lè m ap sòti zòn Bedè pou m rantre sou wout nasyonal la, pou m rantre Kwadèboukè, mwen te jwenn ansanm avèk yon ti Nissan yo, nou te jwenn 4 polisye ladan, zam alamen, yo tou deyò. Nan machin nan, men m pa konnen kisa yo t ap fè. Èske se kouri yo t ap kouri dèyè yon ekip, yo pa jwenn li, e nou te jwenn yo nan rantre Bedè a. Lè n fin kite Kafou Bedè pou n rive Kwadèboukè, nou, m kapab di, mwen te trè frikan paske m wè zòn nan sanse bèl, tout moun se sou lari a y ap gade èske se yon bagay ki te genyen sou wout la, nou pa ka di w, paske chak moun ou wè yon ti gwoup moun kanpe devan pòt lakay yo, y ap gade anwo, y ap gade anba. Èbi. Wi. Men, e pou lenstan, ou pa tande katouch yo ankò? Toujou, anpil katouch dèyè a. Ok. Anpil katouch dèyè a, men devan, li chaje machin polis, genyen kèlke polisye ki atè. Ok, si m kapab kontwole nan espas kote m ye la, mwen genyen 4 polisye ki anfas mwen, e m gen yon moto ki apèn pase, se yon polisye ki an sivil ki genlè pral pran pòs. Men, se sèlman polisye ki ka rantre dèyè a, yo pa dakò pèsòn lòt moun antre. Yo pa dakò, aksè a li, li strikteman entèdi. Strik, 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 trè strik. Men, Èbi, nan zòn kote lekòl la ye, ou di timoun yo pran gaz la, m pral poze w kesyon sou moun ou wè atè a, men, reraple non lekòl la paske timoun yo, yo an difikilte nan lekòl la, yo pran gaz, epi bay pozisyon an, anbilans, kann, Kwa Wouj Ayisyèn de fè, m ta ka di depeche 2 anbilans an ijans pou ale nan lekòl sa ke Herby pral ba nou deskripsyon kote l pozisyone a, paske gen anpil timoun nan lekòl la la ki ta pran gaz, gaz yo pran nan lekòl la. Herby ann ale avèk kote lekòl la sitiye l nan Kwadèboukè a. Ok Jòj, si ke w ap sòti lavil, w ap jis rive devan plas la, ou chèche aliman legliz lan, depi w rive nan legliz la, kit ou pase agoch, kit ou pase adwat, w ap tonbe nan do, nan devan lekòl la. W ap tonbe nan do legliz lan pou vin tonbe nan do lekòl la. Kit machin nan li pase agoch, kit li pase adwat legliz lan, w ap tonbe devan lekòl la ki nan do legliz lan dirèkteman. E m kapab di nou apèn wè gon bakòp dcpj ki apèn parèt, ki ap rantre, yon patwòl ki dèyè l, nou poko ka jwenn, e wi, se yon bri dcpj ki matrikile 1-00648, yon lòt patwòl ankò dèyè l ki matrikile 1-01050, yo apèn ap rive. Sa vle di, de tanzawot, de tanzawot genyen lòt bakòp ki ap pote lamen fòt bay komisarya Kwadèboukè a, e nou kapab di lekòl la ankò, li nan do legliz Wozè la. Kòman lekòl la rele? Lekòl Notre Dame du Rosaire. Lekòl Li sitiye nan do legliz Wozè la. Si ta gen paran, eseye pa fè twòp tèt cho, paske w ap rive pou kapab pran timoun yo, paske toutotan ke w ap fè tèt cho, ou kapab tonbe swa nan yon pyèj oubyen paske polisye yo trè strik lè w ap rantre, trè strik, ki kote w prale, kisa w pral fè, anvan ke pou yo ba w pase. Men Herby, Herby, moun sa yo ou wè atè a, ke m wè w pataje imaj yo avè m, moun sa ou wè atè a, e ou wè yo se moun ki an vi, e yo gen souf k ap bat, kijan w wè yo? Ban m yon ti tan, m ap rive kote moun yo ye a, paske mwen te nan espas ki pa twò lwen legliz lan. Kounye a, m ap oblije kite l pou ke m kapab rive kote moun yo ye a. Jòj, de tanzawot, bakòp ap vin, genlè menm moun, menm polisye ki swa te an konje, yo ap rantre la, de tanzawot ou wè polisye swa ap pase nan machin prive, y ap rantre nan baz. De tanzawot, polisye yo ap rive. Ok, nou rive, nou genyen 2 mesye ki atè a. Youn genyen yon bout chòt, yon chemizèt nwa, e lòt lan li genyen yon mayo gri, ble e vè, epi li genyen yon talon gran pye ble sou li. E moto a, se yon Dayane ki gen plizyè, e paske li gen pou Dayane, li gen Apollo, e m pa ka di ki egzakteman ki mak li ye. Ok? Mesye yo kouche devan, epi moto a li dèyè. Nou pa yon espesyalis, men nou kapab di se pa 2 moun ki an vi. Se pa 2 moun ki an vi, e gen youn ki gen sandal li bò kote l, e nou kapab remake san nan pye youn, e lòt la nou pa vrèman remake anyen, swa enpak sou li, nou pa wè anyen kòm san atè a, men nou wè gen youn ki gen pye l ki pliche, swa se tankou se aksidan ke l fè, nou pa konnen. Men 2 moun ki atè a, se 2 moun ki pa sanble an vi. Moun sa yo pa sanble an vi, e nou pa kapab di w nan ki kondisyon yo atè a. Ou pa bezwen di nan kondisyon atè a, depi ou wè yo, ou wè yo atè a. Men, Herby, Herby. Alo? Herby, yo fè m konnen gen lòt moun ki anba. M ap rive sou lè lye pou m kapab konfime plis. Herby, Herby. Wi, wi. Pran anpil prekosyon, Herby. Tande? Pran anpil prekosyon paske mwen gen de enfòmasyon ki vin jwenn mwen la, gen de moun ki voye de mesaj ban mwen sou jan zòn nan ye, donk pran anpil prekosyon. E nan moman n ap pale la, m ap eseye rele pòtpawòl lapolis la, Garry Desrosiers, enspektè Garry Desrosiers, pòtpawòl lapolis la, mwen bezwen konn sa k ap pase Kwadèboukè kounye a, Garry Desrosiers. Garry Desrosiers, mwen eseye rele w m pa ka jwenn ou, pòtpawòl lapolis la, moun Kwadèboukè bezwen konn sa k ap pase pou lenstan, poukisa gen tout katouch sa yo k ap tire Kwadèboukè nan zòn komisarya ki kole kole ak prizon an. Poukisa gen tout katouch sa yo? Kisa k genyen bò prizon an? Kisa k gen anndan prizon an? Kisa ki genyen Garry Desrosiers? Nou bezwen w, n ap rele w, nou pa ka jwenn ou. Herby, kisa w fè kòm konsta la kounye a? Mwen rive bò kot lòt moun nan. Se yon mesye ki gen yon chemizèt ble, yon bout djin ble sou li, pye atè, nou jwenn li e nou kapab gade gen yon po katouch ki devan pye l e tèt li, san ap koule, ok, li kouche sou do, sa fè 3 moun ke nou remake ki atè a, 3 moun, nou remake ki atè a, nou pa, nou poko ka di nan ki kondisyon, men lòt sa ke mwen wè a, li gen yon katouch, yon po katouch ki tou prè l. Ok, nou gen yon po katouch ki tou prè l. Li gen yon chemizèt ble, yon boutin ble sou li. E lòt, de lòt moun yo, yo pi wo. Nou kapab remake gen 3 moun ki atè a. E jiskaprezan, Jòj, nou kapab fè w viv anpil katouch toujou. 102.5 FM. Anpil katouch e tanzawot ou wè bakòp ap rantre, bakòp ap sòti. E ou kapab di zòn nan son tankou son zòn ki izole, tout biznis sanse fème. Ok? Tout biznis yo sanse fème. Moun ki te gen ti machandiz sou twotwa yo, yo oblije rale machandiz sa yo, yo mete yon kote. E nou gen yon bakòp ki apèn ap pase, se yon bakòp bim. Nou pa wè plak sou li. Li pase, li pase desann. E jiskaprezan, anpil katouch toujou. Sèlman gaz la fon sese. Men toujou gen anpil katouch. E tanzawot, ou wè machin ap antre. Men katouch yo, ou lokalize yo nan zòn prizon an? Wi, nan zòn prizon an. Nan zòn prizon an. E moun yo ap toujou rantre nan do legliz lan pou ke yo al chèche timoun yo ki nan lekòl Notre Dame du Rosaire lan. Anpil paran ap kouri al pran timoun. Pa fè tèt cho, pa fè tèt cho. Ok? Anpil paran ap rantre pou al pran timoun yo. N ap fè SOS a swa CAN oubyen anbilans Kwà Wouj Ayisyèn. Si ta gen youn ki pi pwòch, eseye rive paske anndan gen anpil, anpil timoun ki swa endispoze, ok, pa rapò a gaz lan ki bay, paske lekòl lan, Jòj, nou ap di, se yon lekòl ki sanse tou kole ansanm avèk komisarya Kwadèboukè a. Ok, lekòl la tou kole ansanm avèk komisarya Kwadèboukè a. E nou kapab remake genyen 3 polisye ki devan lekòl la kounye a la. E mache a, yo ap fè tchèk, sa vle di depi yo wè w nan zòn mache a, yo gade kiyès ou ye, yo fè w idantifye w. Nou genyen 2 polisye ki anfas nou la, ki tou pre rantre mache a. E Jòj, sa nou ta kapab dekri, genyen 2 polisye si ke ou annik ap parèt, ou pa konnen, epi se gade w gade w wè polisye pa di w kote w prale. E kote yo ye a, nou p ap dekri, nou p ap idantifye kote yo ye a, paske gen de kote ki kachèt, yo oblije rete nan zòn nan pou yo wè ki moun ki ap parèt. Ok, nou gen yon lòt bakòp ki apèn parèt la, se yon zoreken, e ki matrikile 1-00974, ki ap pale ansanm avèk polisye ki atè a. Ok. Ok, ou mèt pase. Nou nan zòn nan. E toujou anpil katouch ap tire, anpil katouch ap tire, e katouch yo ap tire nan zòn prizon sivil. Pa twò lwen, pa dirèkteman, prèske se, ou kapab di se nan zòn prizon an, se anndan prizon an ke katouch yo ap tire. Ok, Jòj, anpil, anpil polisye ap rantre de tanzantan, tanzantan polisye ap rantre. Anpil, anpil ranfò ap poze. E jiskaprezan, nou pa ka konnen kisa ki genyen, ki koz katouch yo ap tire. Yo pa dakò ni motosiklèt, tankou m te ka di moun, mesye k ap fè trafik yo, yo pa dakò yo rive pi pwòch, swa komisarya oubyen lekòl lan. Yo fè w kanpe a distans bò legliz, ou kite moto a, epi ou rantre, swa ke ou kanpe devan pou pran timoun nan, oubyen depi ou parèt, yo fè w rantre pou w pran timoun nan. Alo, Jòj? Non, men son. Alo? Alo? E Jòj, e nou sou plas, n ap chèche mwayen pou n wè si n te kapab rive sou 2 polisye pou n wè si n te kapab konnen kisa k ap pase a, paske se 3 polisye ki apèn parèt la.